Jounal lan, jounal sa rive posib gras a kolaborasyon tout ekip lan. Redaksyon Darius Jean François, touch teknik Charles de Gaulle, mikwo prezantasyon Eltou Nicolas. Premye minis Ariel Henry vizite Sena Repiblik lan jounen jedi an, kote li chita pale ak senatè yo. Diskisyon yo te dewoule sou ansanm sijè k ap domine aktyalite a, tankou kesyon sekirite, eleksyon, gouvènans epi fòm egzekitif lan. Daprè prezidan Sena a, Joseph Lambert, 2 pati yo antann yo pou travay men nan men pou ede peyi an tounen nan nòmalite konstitisyonèl li epi remete Ayiti sou ray demokrasi. Joseph Lambert. E tankou ou kapab wè, m ansanm avèk Premye Minis Ariel, avèk les collègues sénateurs, membres du bureau du Sénat. Se sitou e sitou, à la demande du Premier ministre Ariel ki fè ke l la jounen jodi an. Se te yon vizit de courtoisie au Sénat de la République, aux honorables sénateurs. Se te yon okazyon tou pou nou, pou nou te echanje avèk Premye Minis Ariel sou tout yon ansanm de sijè d'actualité. La question de sécurité, la question d'élection, la question de gestion de la chose publique, la question de tout yon ansanm de bagay don nou menm nou te gen okazyon pou nou te echanje avèk Premye Minis Ariel. Menm kesyon de monosefal, bisefal, tou te, e kòm te ka di yo, evoke. E jounen jodi a, la. Nou konvni, fò ke tout moun kapab eseye mete men ansanm, pou nou mache ansanm, pou nou wè kijan nou kapab eseye le plus vite que possible pèmèt peyi a retounen sur la voie de la normalité institutionnelle et un bref, un retour rapide tou à l'ordre démocratique. Voilà, en gros, sa ke nou kapab di jounen jodi a, à la presse, par rapport à prezans Premye Minis Ariel isi a avèk biwo Sena. Chita pale ak responsab enstitisyon ki vivan yo nesesè anpil nan demach pou remete kanpe sila yo ki kraze, si nou byen konprann deklarasyon Premye Minis Ariel Henry, patwon primati lan ki estime rankont lan te byen dewoule, remèsye chak senatè ki te kontribye nan reyisit echanj sila yo. Sena, e an patikilye Prezidan Lambert, paske li te resevwa nou isi an. Nou la pou n ale nan eleksyon pou nou remete sou ray la demokrasi an Ayiti. E pou nou rekonstitiye enstitisyon yo, fò n ka adrese nou dabò a sa ki egziste yo deja. Nou remèsye l paske nou te gen yon bon seyans de travay, trè konstriktif pou peyi an, e ke n ap kontinye travay ansanm pou le bien du peuple haïtien. Mèsi bokou nou tout. Kilè eleksyon pou fèt, Premye Minis? Byento. Trè byento. Vwala, Ariel Henry ki te nan Sena Repiblik lan jodi jedi a. Ansyen senatè depatman Sidès lan, Dupuy Chérubin, kalifye manda damne ki lanse kont pastè Gérard Forge ak pastè Gérald Bataille lan kòm yon pèsekisyon politik. Ansyen palmantè a ki se pastè titilè legliz Batis Ozana Jakmèl fè konnen komisè gouvènman Pòtoprens lan dwe pito mete manda dèyè kòmandan an chèf polis nasyonal la ak manm gouvènman Claude Joseph lan. Mackenson Léger ap di nou plis depi Jakmèl. Manda komisè gouvèneman Pòtoprens lan Mèt Claude Belfort desène dèyè pastè Gérald Bataille ak pastè Gérard Forge pou prezime enplikasyon yo nan lanmò chèf leta a se pèsekisyon politik, daprè pastè Dupuy Chérubin ki estime chèf pakè Pòtoprens lan Mèt Belfort Claude kite kot kadav la ye, l ap vin kriye kot sèkèy la. Ann koute l. Lè m tande l, premyè ipotèz ke mwen avanse mwen menm, pèsekisyon politik. Nou nan sektè pwotestan, nou pa nan vyolans. Nou pa nan vyolans sou okenn fòm. E menm lè nou t ap fè manifestasyon, prè de 1 milyon moun nan lari a, pa gon moun ki te won wòch voye, paske yo te toujou konnen, si nou nan lari a, sa k senbolize nou an, se non-vyolans. Dupuy Chérubin yon lòt kote lonje dwèt li byen long sou sèten moun andedan pouvwa li estime ki ta dwe ap reponn kesyon lajistis, tankou DG PNH la Léon Charles ak ansyen PM Claude Joseph, alòske yo kontinye ap feraye nan figi moun, poutan komisè Claude Belfort li menm ap pèsekite sitwayen pezib e onèt andedan peyi sa a. Dupuy Chérubin. Direktè lapolis la se youn nan moun ki ta dwe responsab pou bay rapò. Ni o nivo de kabinè ministeryèl la, w ap jwenn yon pakèt minis ki te dwe la pou bay rapò, paske yo tout te responsab. Ann Ayiti, moun yo vle pran privilèj yo san responsablite yo. Si moun sa yo te gen pou yo bay rapò. Kounye la, nou pa kwè ke se yo menm ki ta dwe ap mande moun, ap poze moun kesyon, ap mennen ankèt, ap fè tout bagay, alòske yo menm, yo menm, yo dwe des éléments ciblés nan sa k ap pase a. Antouka, menm lè l pa twò kwè nan jistis ayisyèn nan, òm relijye a kwè pastè Gérald Bataille ak Gérard Ford dwe konsilte avoka l yo avan menm yo parèt douvan mouche Claude pou al reponn ansanm akizasyon li ta lage sou do yo. Men pastè Dieupy lanse yon pinga tou bay Belford Claude pou l pa antre nan lojik pèsekite pastè yo si l pa ta vle sektè a brase bil li. Mackenson Léger, Vil Jakmèl, Scoop FM. Mèsi Mackenson Léger. Plizyè dizèn moun manifeste nan lari Petyonvil maten jedi an. Pwotestatè yo t ap reklame jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse, endividi 100 fwa ni lwa asasine andedan lakay li Pèleren 5 nan dat 7 jiyè pase an. Yo pwofite mande premye minis lan Ariel Henry kontinye ak chantye chèf leta a deja demare yo, tankou òganizasyon eleksyon epi referandòm konstitisyonèl lan. Ann koute kèk nan yo. Donk ou an dirèk sou Scoop FM, donk di nou sa k eksplike mouvman sa jodi a. Bon kòm ou konnen, nou menm nou pran baton pèleren nou, nou menm pèp ayisyen, nou menm sitou anndan komin Petyonvil, pou nou fè mach pasifik, pou nou jan prezidan te di, tire sa se pou pèp la. Yo asasinen prezidan an, yo tiye prezidan an, e jodi a nou vin di Ariel Henry pa bliye, pa bliye, jodi a si l premye minis se gras a prezidan Jovenel Moïse, e n ap di minis sa yo, direktè jeneral sa yo, pa bliye, travay prezidan an fòk gen kontinite fèt pou li, fòk gen kontinite, pèp la li menm nou mande eleksyon, nou mande eleksyon fòk gen eleksyon fèt anndan peyi a, e m di Ariel Henry, tout sa prezidan te di l fè kòm premye minis avan l te mouri, nou wè kijan yo asasinen prezidan, nou wè kijan yo tòtire prezidan, nou wè tout sa yo fè sou prezidan an, prezidan an li menm li t ap goumen kont malfra k ap kenbe byen peyi a nan men an pran egzanp Dimitri Vorbe, an pran egzanp Dimitri Vorbe, an pran egzanp Boulos, moun sa yo se souse yo t ap souse pèp la, se kle kou yo t ap ba pèp la, lajan yo, milyon yo, y ap prete lajan nan men ONA, egal y ap kraze peyi a, ann gade yon nèg tankou Boulos, yon nèg tankou Dimitri Vorbe, pil milyon sa yo mezanmi ap fè sou pèp ayisyen an. Prezidan Jovenel Moïse t ap denonse sa, li di e pèp la, e ti rès la, yo asasinen l, yo tiye l, yo fè tout sa yo kapab fè sou li. Se poutèt sa jodi a la nou la a, nou prezan, nou akonpanye pèp sa antanke delege nan manifestasyon pou n di yo ke nou menm, nou ti rès la, se nou menm. Ti rès la se nou menm. Dans les jours à venir, si sa nou bezwen nou pa jwenn li, nou pral bloke tout peyi a. Nou pral bloke peyi a, nou pral mete kawotchou, nou pral bare, paske fòk deziderata nou chanje. Jan prezidan t ap di a, li vle, li vle pou pèp ayisyen rale yon souf. Se zafè nèg ki t ap fè n peye, nèg ki t ap fè n peye blakawout tankou Dimitri Vorbe, nèg ki te tiye timoun yo, Boulos, ki te tiye moun avèk medikaman yo, ebyen nou di avè moun sa yo, fòk yo arete yo. E n ap di Ariel Henry, atansyon, nou te tande ou t ap fè, ou te reyini minis yo, ou te rantre tout dekrè prezidan, atansyon, atansyon pou peyi a pa fèmen nan men w. Mare yo, mare yo, fò, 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 ki tiye prezidan nou yo, ki tiye prezidan nou yo, ki mete nou an difikilte, paske prezidan nou yo t ap fè nou wè klè, yo pa vle moun wè wè klè, yo pa vle okenn moun k ap pale verite, yo tiye prezidan nou an paske y ap fè nou wè klè, paske y ap fè tout moun ki pa t wè klè pou yo wè klè. Mare vòlè yo, jistis! N ap pran direksyon vil Kap Ayisyen pou kowèl li la, kowòdonatè òganizasyon pou devlopman ak transfòmasyon Ayiti an pa kache enkyetid li devan degradasyon sitiyasyon sosyo-politik peyi a. Pastè Mathieu Raphaëel kritike konpòtman otorite yo nan leta a, li di ki pa fè anyen pou amelyore kondisyon lavi popilasyon ayisyèn lan. Li ankouraje diferan sektè nan vi nasyonal lan mete tèt yo ansanm nan lide pou bay peyi a yon nouvèl oryantasyon, Erly Milien depi Kap Ayisyen ap di nou plis. Raphaëel santi l endinye pa rapò a jan otorite yo ap dirije peyi a. Li rete kwè dwe gen yon tèt ansanm nan mitan tout aktè nan vi nasyonal la. Malgre tout tan li di mesyedam yo ki sou pouvwa genyen depi yo pa janm travay nan enterè pèp la. Pou li menm, se yon bann enkapab. Pa gen gouvènman, gen yon gwoup moun ki la, ki ap souse peyi a depi plis de dizan, ki pa fè anyen ki fè wè sitiyasyon sa yo rive la. Donk, kounye a la, moun sa yo, popilasyon pa konnen, paske Ayiti se yon peyi ki lib jodi a, kote se yon savann tout moun rantre, moun sa yo se yon enkapab ke yo ye, fòk yo gen yon konsyans, finalman, pou ke yo fè apèl a tou lè sektè pou n chita nòmalman pou nou reflechi ansanm. Pou n di, fòk nou gen yon solisyon. 1, fòk ke natirèlman nou rantre nan konferans nasyonal la. kounye a pou n mete le grand problème d'Haïti ki pwoblèm sosyal peyi a. Pou kòdonatè ODET la, se poko vrè moman pou ta gen eleksyon nan peyi a akoz pwoblèm ensekirite a, men se plis yon moman pou fòme yon gouvènman ak reprezantan plizyè sektè. ODET mande tout sektè inivèsitè yo, anpil fwa y ap itilize yo, fò reprezantan yo la. Mwen mande reprezantan legliz katolik, legliz pwotestan la, òganizasyon pwofesyonèl yo, fòk yo la. Paske peyi a pa pou yon grenn moun, peyi a se pou tout moun li ye. Òganizasyon popilè yo bezwen gen reprezantan yo pou ke nou genyen lapè nan peyi a, pou nou gen sekirite nan peyi a. Si sa pa fèt, n ap toujou gen pwoblèm. Menm si moun nan nan dènye mòn ki pi lwen an, fòk Leta òganize peyi a e planifye peyi a pou moun sa, si l pap travay, pou ke li gen yon ti salè, pou gen, si l malad pou gen kote pou li jwenn swen sante gratis. Pastè Mathieu Raphaël swete lajistis fè travay li pou fasilite fanmiy tout moun ki viktim anba zak ensekirite nan peyi a kapab jwenn jistis. Erly Milien, Cap Haïtien, Scoop FM. Scoop 5 lettres comme radio. Scoop FM 107.7. Ou toujou sou Radio Information Scoop FM 107.7 ak www.scoopfmhaiti.com. W ap swiv katriyèm sòti jounal Info 45 pou semèn lan. Enfòmasyon ap rapousuiv. 57 endividi jwenn arestasyon yo anba men lapolis nan mwa jiyè pase a nan depatman Sant, daprè pòtpawòl PNH lan nan rejyon an, Michel Hervilus Réginald presize 24 ladan yo te genyen manda dèyè yo, alòske ajan lòd yo kenbe lòt yo men nan sak. Li mande kolaborasyon popilasyon an nan lide pou rive mete men nan kòlèt tout bandi k ap twouble somèy pezib sitwayen nan depatman an. Fleurat Daniel depi vil Ench ap di nou plis. Pòtpawòl depatmantal polis Sant lan, Michel Hervilus Réginald drese yon bilan operasyon li di lapolis mennen soti mwa jiyè pou rive nan mwa dout 2021 la. Li pwofite okazyon sa pou kapab mande kolaborasyon tout kouch nan milye riral yo pou kapab pèmèt yo rive mete anba kòd tout move je ki soti enpe patou k ap chèche kote pou yo vin kache kò yo nan mitan popilasyon an. Pòtpawòl la fè konnen desizyon sa a rive pran de konsè avèk direktè depatmantal polis Sant lan, Ralph Dominique, li di ki detèmine e mande tout lòt polis yo pou kapab kole zepòl pou mete anba kòd move je yo ki soti pou vin sere nan mitan sosyete a. Michel Hervilus Réginald t ap pale konsa n kote l. Lapolis gen yon gwo travay l ap pou l fè e sitou nan moman sa yo kote ke y ap frape bandi di kote de Pòtoprens, lapolis ap trake yo di kote de Pòtoprens e y ap chache kote pou yo pase. Anpil fwa, yo tante pase nan vil nan vil Ench osinon nan depatman Sant, men gras a detèminasyon, dinamism ke nouvo direktè Ralph Dominique mete, sa pèmèt ke gen anpil nan bandi sa yo k ap eseye travèse, nou mete men nan kòlèt yo, e chak fwa nou fè sa, n ap fè sa ke lalwa mande. Bon, jan nou te di a, se yon pwen de près konsènan bilan an. Nou kab di pou mwa jiyè 2021 an, lapolis rive fè 57 arestasyon. 57 arestasyon sa yo, nou konn lè lapolis arete, gen moun, tout moun lapolis arete, li arete yo pou lajistis. Men gen arestasyon ki fèt avèk manda ki emi pa dè zotorite jidisyè, gen manda tou, ke gen arestasyon ki fèt tou, se de fason flagrant. Yon moun k ap fè yon dezòd lapolis jwenn li l arete l, n ap bay l dcpj, SDPJ l epi l ap drese yon rapò epi l ap voye l bay chèf. Nou kapab di ke nou gen 57 arestasyon. Nan 57 arestasyon an, nou gen 24 ki fèt sou manda ki emèt pa lajistis, nou gen 25 ki fèt de manyè flagrant e nou gen 21 ki fèt pou ankèt. Pòtpawòl la pa t neglije pou di gen anpil nan arestasyon sa yo ki fèt se de nèg lapolis t ap chèche nan komin ti tèt ki te rive koze anpil tèt chaje nan mitan popilasyon an nan sa gen pou avèk kesyon anlèvman, kidnapin, kote l fè konnen yo p ap neglije y ap kontinye travay bay popilasyon an sèvis nan tout entegralite. Fleurat Daniel Metropole du Centre pou yon radyo mondyal, Scoop FM. Mèsi Fleurat Daniel. Soti nan vil Ench, n ap retounen nan vil Jakmèl, nan Marigo de preferans. Se madi 4 dawout lan, fèt patwonal Sen Dominik selebre nan vil Marigo. Nan omeli sikonstans lan, Reveran Pè Jean Michel Lopes denonse move kondisyon lavi popilasyon ayisyèn lan 217 lane aprè Ayiti te vin yon eta endepandan. Pi lwen, majistra komin nan, bò kote pa l, Dano René, di li satisfè pou fason fèt la òganize ane sa malgre fèb mwayen yo genyen. Korespondans Mackenson Léger depi Marigo. Moun nan komin Marigo fete patwon yo Dominik, jodi mèkredi 4 dawou 2021 an. Nan okazyon an, yon mès selebre nan pawas la, an prezans plis pase yon ventèn pè nan dyosèz la, otorite politik, jidisyè, polisyè, san bliye plizyè santèn pèleren ki te fè deplasman. Reveran Pè Jean Michel Lopes ki te selebre mès sila nan omeli sikonstans li, fè konnen li pa nòmal, Antanke yon peyi ki endepandan, pou vant pèp la se sou kont blan je vèt li rete. Prèt la prezante Ayiti kòm yon peyi ki toutouni, kote sante, sekirite, edikasyon rete yon liks an plenn venteyinyèm syèk pou pèp la. Ann koute l. Konbyen fanmi k ap viv nan dezespwa, ki pa wè ni devan, ni dèyè, ki pa wè kòman yo pral fè, sitou lekòl pral ouvè, so peyi nou an li malad, kòman yo pral fè? Nou genyen pou nou ba yo esperans. Yon sosyete ki pa gen lapè p ap rive nil pa. Pa gen sante, pa gen jistis. Se pa posib ke vant nou se nan men blan ke li ye. Se pa posib. Se pa posib de vivre comme ça. Se blan pou di sa pou nou fè. Se pa posib. Nou pa kapab ap viv, nou gen 200 konbyen ane nou endepandan. Nou pa kapab di n ap viv tankou yon pèp inyoran. Majistra Marigo a René Dano sou bò pa l di li kontan pou fason fèt la selebre ane sa a nan bon jan lapwòpte gras avèk sipò ekonomik li di li jwenn nan men prezidan pati politik Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen an, Planspa. Majistra Dano René yon lòt bò fè konnen ane sa a meri a pa jwenn okenn sibvansyon nan men leta santral akòz kriz peyi a ap konnen an. Ann koute l. E sou baz sa a, n ap pwofite voye yon gwo remèsiman bay pwofesè Dieudonné Lhérisson, prezidan pati Planspa, li menm ki te ban nou yon gwo gwo akonpayman, sitou nan mete kabiran nan materyèl travo piblik yo, nan pran swen operatè yo, nan mete ti frè a la dispozisyon yo, ebyen se prezidan pati Planspa ki se Dieudonné Lhérisson ki te asire tout bagay sa yo pou nou, pou nou menm ki se yon, n ta ka di se son dè entèvansyon ki enpòtan pou nou. Mackenson Léger, depi depatman Sidès peyi Dayiti pou radyo Scoop FM. Scoop! 5 lettres, comme radio. Scoop FM, 107.7.